M pa ka tande w, m pa, sa k pase? Monchè, m p ap ba w manti, nèg nan pwoblèm. Li pa voye nou pa bras menm. Ki pwoblèm ou genyen? Sa k pase? Yo! Ou konnen, depi maten men e nan mawon m ye, frè. Nan mawon poukisa? M konnen w pa konn vòlè afè moun. Ou pa ka nan mawon. Zanmi, sa plis ke vòlè. Depi maten. Plis ke vòlè ou di menm? Ah, monchè. Depi maten nan mawon m ye menm, m pa ka ret lakay la non, frè. M pa gon goud pou m bay non. Bon m di w yon bagay menm. Mwen avè w n se 2 jèn, nou gen talan menn. Ann al brase menn. Avèk ti anglè nou menn, ti espanyòl nou, ti fransè nou menn, n ap fè kòb menn. Monchè, m p ap ba w manti. Sa ou di an li reyèl wi. Men, se lè ou pa wè, se lè pa egzanp, ou pa mete w kòmsi tou w ap jwenn anyen ditou. E lè sa, sa mache. Nan moman sa la menn, depi maten frè, m tèlman ap mawon menn, jiskaprezan m poko ka rantre lakay mwen. Epi ta m pa menm kwè m ap ka al dòmi lakay la menm. A fò w ale monchè. Nou ka jere sa menn. Ann ale menn, nou pral brase la menn. Nenpòt sa nou jwenn menn, ou ka rantre lakay ou. Men mwen depi maten m poko pran anyen. Ni demwazèl la, ni ti pitit la, yo toulède lakay la menn. Yo grangou menn. M pa jwenn anyen pou m ba yo. Ebyen fò n jere sa menn, fò n met may pou n fè kòb menn. Fò n fè kòb menn. Ou ka fè m konprann ou? Èske w ka fè m konprann ou? Depi maten w soti, ou kite yon timoun nan men w pa menm ban m anyen pou m ba li, epi tou vin kanpe w ap pale a zanmi w la? Sa se w pwòp? Bon. Timoun nan grangou nan men m, menm yon dlo m pa ka achte ba li. Bon, oke, poukisa se konsa ou parèt pou pale ansanm avè m? Pandansetan ou wè m gen moun bò kote m. Poukisa ou menm lè w t ap soti a ou pa t kite bagay pou m t achte bay timoun nan? Alò, eskize wi, m pa kòmsi antre nan bagay nou non. E se sa, se sa l t ap pale avè m la. E pa panse l pa panse avèk kay la. Se yon kòb li gen nan men yon moun la, li pase dèyè m la pou m al dè kòb la avè l. E sa l t ap pale avè m la. Li pase dè kòb nan men w, li pase dèyè w pou al dè kòb nan men zanmi l? Epi tou l kanpe la ap radote avè w, pandan timoun nan grangou. Epi tou m p ap pale avè w, oke? M ap pale avèk mari m, oke? E ou ka fè m konprann ou? Bon, m kwè ke misye gentan pale ansanm avè w. Oke, poukisa ou pa jis fè sa k nesesè lan, ou pa tann mwen pita pou m pot kòb la pou ou? Oh! Menm dlo timoun nan swaf m pa ka ba li non. Depi maten timoun nan ap kriye pou m ba l dlo, m pa ka ba l dlo non. Oke, e eskize, ou mèt ale avè l, mwen a misye pral dè kòb la. M te gen yon bagay la, m ap lage l nan men piti a, e piti a fè kou l konn avè l. Piti kenbe sa nan men w. W achte yon bagay. 10 goud? 10 goud? Oh! L ap achte dlo kanmenm. Mwen te sanble a 10 goud, lè m t ap pouse l la, 10 goud ki te pouse l. L ap achte dlo kanmenm. Kòman l ap achte dlo kanmenm nan? Kenbe sa nan men w tande, m ap tann mari m lakay mwen, lè l vle pot kòb la ban mwen, m a pote l ban mwen. W achte dlo a, tande. Al avè l. Kèt mesye, depi m antre m pa janm vann non. M pa vann anyen. Pa gen komès mesye. Ouch, menm yon dlo m poko ka bwè la. Ou pa sa m wè non men. Hoo! Fòk mwen sou manzè kanmenm. Ou wè si nou pa jwenn lajan, n ap jwenn bagay pou m pot pou ti nèg la tande frè. Alèz, alèz. Bonswa madam. Salut. E, ou anfòm? Anfòm, gras a Dye. E, alò nou felisite w, nou wè w ap fè ti biznis ou e jèn fanm an Ayiti yo, e pa fasil pou jwenn yon jèn tankou w ap fè komès. E m ap prezante w, se, misye se yon dyaspora, se, m se entèprèt li, se mwen k ap travay avè l. Bon bòs! Jere m souvan tou. E, I can assure ya. Hi. E li di w sali, li mande kòman w ye. Ah, ok, di l mwen bon. E, ok, ok. Ki koulè pati? E li di, kòman fanmi w ye, èske tout bagay ok pou ou? Men ki lang sa? Anglè. Anglè. Se yon ameriken. M konnen m nan lari a, m pa al lekòl, e sa k fè m pa konprann li. Bon, sitiyasyon peyi. Epi tou, si w vle la jodi a la, chans ou ka tou vini. E. Kesyon fè sa yoro ka sa pa renmen. E li di konsa, li felisite w e li ta renmen fè yon bagay pou ou, èske ou pa t ap dakò e si toutfwa, èske ou ta renmen nan lari a toutan? Oh non, m pa ta vle sa. Si m te vle sa, m pa t ap sòti. M vle sòti nan lari a. E awre mai ve tan va saya, e si ta vle sa, e pa ta ka nan yari a, awre ve understand? Yes, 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 I comprend. Ya, e li di w konsa, li konprann, li konprann. E. E kore fè se faso ino malakoti kende. E li di konsa, konbyen e èske ou ta pa ta renmen vann tout ti bagay sa yon sèl jou, e pou fin vann li pou al achte ankò, pou vin vann ankò. E sa m ta renmen. E sa m ta renmen, m ta byen kontan m fin vann. Depi maten m swaf yon dlo la, yon dlo m pa ka bwè non, dyaspoko. E ida va ke ita mande ka pa, ita mande ba ke bwe yo, ba ka bwe yo, ay ya fe nan ba fa ya. Ok, I can give you the money. E ok, e li di konsa l ap ba ou ti lajan. E li mande w konbyen sa yo koute tou. Sa yo 25 goud. A 25 money, 25 money. Nou ka bwè ti ji tou, sa nou ka fè ji Oh, bon bagay, bon bagay. Ok, I achte tout, I achte tout, I achte tout. Li di konsa l ap achte tout, l ap achte tout. E, m pa ba w manti. E li mande w osi, èske n ap ka goute? Èske n ap ka goute? Depi n ap achte, n ap achte youn pou nou goute. Ok, n ap goute sa. Yes, yes, yes. Ok. So, sa e good, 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 good kakrinos. Ok, ok, good, good kakrinos. Good, good kakrinos. Wi, kakrinos. E, m konn manje l lontan, wi. Nou wè l gou. Yes, yes, yes. Yeah, yeah, li di wi, li di wi. Yes, it good, it good, it good. Li di li gou. Enben nou kòmanse peye m non. Ok. Sa nou goute a. M pa gen lajan cash nan men m. Li di konsa. Li pa gen kòb lwil nan men l. Ki vle di li gen kòb. Men kòb la pa nan men l konsa egzakteman. Kòman kòb sa ye la menm? M gen chèk, chèk, apre chèk, achte tout, gen chèk. Woy! Li di l ap ba ou yon chèk pou ou kapab vann nou bagay. Chèk la. M pa konn sa k chèk la. Li pa konnen si dwa chèk la. Chèk pa pran lajan labank. Ya, e li di konsa bagay pou pa al pran lajan labank. Epi tou, chèk la, li gen kòb sou li, li gen anpil kòb wi. E nan men l li ye. Okontrè, ou pa gen kòb, ou pa gen kòb nan men w, ou pa gen kòb nan men w. M gen ti kòb, lè m te fin vann sa m ta pral achte yon pyès pou komès, yon ti lajan. Men n ap ban m chèk la, lè fini n ap montre m yon kote, n ap endike m kote pou m ale. Adrès la, adrès la tout sou chèk lan. Yeah, Pa tèlman fò nan li non. Pa tèlman fò nan li non. Depi w rive nan bank la, w ap nèk lonje l ale, y ap ba w kòb. Y ap ba w kòb. E, konbyen kòb ou gen la? M pa konn konbyen, fò m ta kontwole. Konbyen sa koute? Sa? Sa pou 1000 dola. 1000 dola? M gen 5000 dola sou chèk la. Ba nou kòb ou gen. 5000, ok, 5000, 5000. Ya, 5000 dola. Ba nou sa k nan men m nan. Ba nou sa k nan men nou. Men fò m ta wè chèk la, mesye. Oh! Yo di m fò m ta wè chèk la. Ya. Mwen, mwen, chèk la. Ya. Ya, de sa chèk. Sa se chèk la. Kòm m pa konn sa pou chèk la, e lè m rive nan bank la m ap fè chanje. Wi. Ou pa gen lòt bagay, ou ka ba nou sa konsa. Li pa pwoblèm. Non, m p ap ba nou sachè a, men kòb la, nou kontwole l. Sa se 3000 dola. Ok. M ap mete l nan sachè a pou nou. Non, ou mèt ba nou kòbèy la, w ap jwenn kòb w achte lòt kòbèy. Se sa nou pral avè l? Yeah, yeah, wi. Pa gen pwoblèm. E ou mèt kenbe sa. Ou mèt kenbe chèk ou. E ale labank pran kòb ou epi, ya. Ya. Yeah, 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 wi, bay, bay. Ya, li di ou pran kòb ou labank epi ouvè kò ou, fè pi gwo komès pou retire tèt ou nan mizè. Dakò, mèsi. Ok, dakò. Yeah, goodbye, goodbye. Eh, bye bye, li di w bye bye. Yeah. Ya. Li di w ya. Epi, bon bagay. Oh Jezi! Konn moun, konn moun ki nan lari ki pa ka fè lajan. Jezi! Jan m te malere la! Kounya la, 5000 dola. M pral byen pase la cheri. Bon nouvèl mwen. Ouf! Kè m twò cho pou bagay sa m pral pran la. Ouh! M pral tèlman byen pase la, m pral fè yon bèl komès. Bèl komès. Talè. M pa fin wè byen non m pa. Lè m rive nan bank lan, m a fè yo li l pou mwen pase nèg mesye sa yo pa ka ban m manti dyaspora hey! M pral resi fè yon bèl komès la. Ti mesye, ti mesye. Mwen menm. Vini. Vini, kòman nou ye la? Nou anfòm wi. Ah, nou poze. Ah, nou anfòm wi. Nou konnen yon ti sèvis m ap mande nou wi, silvouplè. Sèvis. On bagay yo ban m la, m pa tèlman konn li, m t ap vann yon ti machandiz, yo achte l nan men m, yo ban m yon chèk. Epi, yo gon bagay ki make sou li, nou li sa m wè sa. Ah ok, pa pa gen pwoblèm. Talè. Chèk 5000 dola, nou resi bon sou ou.